Hello guys, byenveni sou kanal Kasatech 24. Ou menm ki deja abòne ansanm avèk kanal la, se yon plezi pou nou salye ou, e ou menm ki ap gade videyo sa, se si e sèten ou pral abòne pa rapò a ansanm de travay n ap fè ki ap itil ou. Ok, nou mande w abòne, let's go! Donk nou pral montre jodi an yon teknik ki vrèman enpòtan, kote ke ou menm ki gen yon kanal YouTube dwe mete sa yo rele tag. Tag sou kanal ou a, de manyè aske lè yon moun ale sou YouTube l al fè yon rechèch pou videyo la parèt byen rapid. A note ke gen 2 diferans. Gen tag lè se lè w ap pibliye yon videyo, ok, e gen tag pou kanal la dirèkteman. Tag sa yo, yo rete la, ou ka toujou chanje yo a nenpòt kèl moman, men a diferans lè w ap pibliye yon videyo ou mete etikèt oubyen tag nan yon videyo, ou kapab fè sa chak fwa ou pral pibliye videyo a, men diferans ki genyen nan tag pou kanal la menm, li toujou rete la. Si ou pa chanje l, l ap toujou rete la. E ou pa oblije chanje l si toutfwa li pa nesesè. Ok, gen anpil moun ki pa konnen sa. Pa egzanp, lè ou gen yon kanal, ou pa mete tag ladan l, ou vin gen difikilte pou moun rankontre kanal sa. Oubyen, kanal sa li pa janm parèt alatèt lè moun pral fè yon rechèch. Si pa egzanp, mwen ta eseye montre nou la, mwen gen kanal pa m nan ki rele Kasatech. Si mwen ta eseye tape non l Kasatech, mwen pral montre nou, men ni Kasatech byen rapid gentan parèt paske mwen genyen tag sou li. E tag yo se de tag ki trè demande. Pa egzanp, mwen klike sou li, nou pral wè byen rapid, premye kanal ki dwe parèt, se kanal pa m nan. Men ni. Yon kanal mwen fèk kreye ki poko gen anpil videyo sou li. Nou wè li gen sèlman 27 videyo ki pa gen anpil demand, men nou gentan wè byen rapid, kanal mwen gentan afiche. E wè la, tout videyo ki parèt la se videyo Kasatech ki se videyo pa m. Men ni, premye sa se videyo pa m, sa se videyo pa m, ankò sa se videyo pa m. Li toutafè nòmal paske mwen mete de bon tag ladan l. Ou menm ki pa t konn teknik sa, mwen pral montre w. Si n ap swiv ansanm avèk mwen byen rapid la, nou kapab wè non sèlman m gen tag sa yo ki parèt la, men m pral montre w diferans ki genyen lè m mete tag pou kanal la dirèkteman. Kasatech, nou mande w menm ki poko abòne avèk kanal la, e pa ezite abòne ansanm avèk li, men ni Kasatech 24. Ok, nou pral retounen pou nou ka ale sou lòt kanal nou pou nou kapab montre w kòman sa fonksyone, kòman ou kapab mete tag sou kanal ou a nòmalman. Se senp, pou fè sa, ou pral nan opsyon ikon videyo la, e ikon kanal la, oubyen foto kanal la, ou prale ladan l, e nou pral montre w kisa ou pral fè apre sa. Men ni, nou prale nan opsyon sa, ki se logo kanal nou an, e nou pral gen pou nou klike sou opsyon kanal, oubyen chèn, depandamman de lang ki sou laptop ou a. Nou klike sou li, li pral ban nou ti fenèt sa. Ok, nan ti fenèt sa nou pral klike sou opsyon votre chaîne. M pa konnen nan ki lang pa w la ye, e li kapab ba ou kanal, men si l ba ou votre chaîne, se toujou menm bagay la. N ap klike sou opsyon votre chaîne. Mwen klike sou li, li pral ban mwen yon lòt fenèt ankò, e m pral montre nou kisa nou dwe fè la pou nou kapab abouti. Nou prale nan opsyon YouTube Studio. Nou pa prale nan pèsonalize non. Nou prale nan YouTube Studio. Men ni. YouTube Studio. Nou prale sou sa. Mwen klike sou li, li pral ban mwen yon lòt fenèt ankò. Se vrèman enpòtan, se vrèman enpòtan. Nou pral gade sou pa m nan, mwen gen tag. Se sa k fè, depi m tape non kanal mwen an oubyen yon tit nan videyo pa m yo, li dwe monte byen rapid. Se menm jan si yon moun pral fè yon rechèch, e li enpòtan pou n genyen l. Pa bliye, trè souvan, nou pataje link nou avèk yon moun, defwa moun nan pa ale sou li, men se moun ki ap use YouTube ki pral vin sèvi nou de kliyan. Donk li enpòtan pou n genyen teknik sa. Donk nou prale kounye a nan opsyon paramèt. Ok, men ni. N ap desann, n ap desann, m vle nou wè byen ansanm avèk mwen. Nou prale nan opsyon paramèt. Ok. Mwen klike sou li, li ban nou fenèt sa. Nou pral nan opsyon chèn. Ok, nou pral nan opsyon chèn. Mwen klike sou li, kounye a li ban mwen tout tag ke mwen gen sou videyo, anfèt sou kanal la. Ok, men ni, nou kapab wè la, sa se lis tag mwen gen. Lis tag sa, a diferans si gen lòt, lè w ap pibliye yon videyo, yo pa ba w yon kantite tag pou mete. Ou ka mete kantite tag ou vle. Chak fwa w mete l, ou mete l avèk yon vigil. Pa egzanp, si m ta vle bezwen mete youn kounye a la, nou wè l, m ap annik klike la epi m mete, ban m mete yon tag pa egzanp, Haitiano. Haitianos en Chile. Ya, epi m mete vigil, rapid, tag mwen an monte. Ou wè sa, m pa gen pwoblèm pou mete kantite tag mwen vle a diferans lè w ap pibliye yon videyo sou YouTube. Ok, se ekstrèmeman enpòtan. Mwen fin mete, kounye a m pral fè opsyon anrejistre. Mwen klike sou anrejistre pou m ka. Mwen fin anrejistre l, nou dwe toujou anrejistre l pou n kapab save chanjman ke nou fèk fè kounye a. Ok. Donk mwen fè sa. Epi otomatikman mwen fini. Donk se osi senp mezanmi pou n kapab mete tag sou kanal nou an. Ki diferan de tag nan yon videyo. Ok. E ti videyo a nou fini ansanm avèk li la, se sèlman sa nou t ap montre nou. Nou espere byen nou te konprann.